Wow. E aí, parceiro? E aí, cara? Opa. Beleza? Beleza, cara. Já sumiu, pai? Ah, eu não, filho. Eu sempre tô aqui todo dia, 24/7. Tá gordo, mano. Ah. O que tu comido? Fala pra mim aí. Vou falar o quê, mano? A mesma situação da mulher sempre. Rapaz. Pale kreyòl, cheri. An pasan, m wè la byen bèl. E aí? Ou vin la? Tranquilo. Cara, aqui eu tô, aqui, esse negócio aqui, você sabe. Olha, se zanmi m li ye. Li di mi gon ti ba la, m vin vizite jodi a. Oh, wi, madanm mwen. Byen bèl bebe, sa. Oh, ou konnen monchè, pa fè sa monchè. On atis tankou mwen. Tem cerveja, cara? Cara, aqui há de tudo. Só que não sei qual cerveja que você quer. Não, você sabe qual cerveja eu gosto, porque há um Se é a mesma, não, se é a mesma de sempre, aqui tem. Então já tu sabe. Traz aí para mim. Quanto, quanto quer? Um só, pai. Só um? Só um. Beleza. Tá gelado ou não? Cara, aqui tá com homem de fábrica. Você sabe, assim, você pouco dinheiro e Cara, e muito trabalho. A mesma coisa, ah, tem destapador lá se quiser, você pode usar, mano. É, assim que tá bom, se quiser eu abro aqui. Não, pode abrir, cara. Eu abri? Oxe. Bonswa. Bonswa, bèl ti moun. Kòman w ye? Anfòm. Anfòm. Pa gen pale? Pale gen, wi. Yon goud, silvouplè. Yon sèl? Wi. Ou pa ka pran de? Yon sèl goud. Vrèman? Ah, se m panse de moun, men m panse youn devan, lòt la dèyè. Non. Se kreyasyon. M la, e fini m apre. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Ok, mèsi. Cheri, wè kote m t ap di w la? Trè klasik. Wè misye, yon bon patnè misye ye. Kote m t ap travay nan travay la, misye t ap travay tou pre. Misye di l ap kite travay la paske moun yo mal peye l, l ap vin yon ti ba. Misye tou envite m la. Ou wè kòman m t ap pale a misye la? Men w t ap di m pou m pale kreyòl pito. Ouh, an pasan m swaf cheri, ban m bwè. Kote vè pa w la menm? Cheri. Ou tèlman pale, chita la ou pale, ou pale avèk mesye a, ou pa menm ka sonje pou pran de. Bon cheri, bon poko, m te pran byè a, ou menm t ap pran vè. Ou te ka pran toule de vè? Cheri, e sa w te lonje ban mwen, m pran, m pase de nan men w. Enben yon sèl misye te bay tou, big. Hey. Enben al bwè vè, cheri. Jan w t ap pale, pale, pale sa, kote w t ap sonje bagay konsa? Al bwè vè, manman. Se pa Darline? Oh, my love. Poukisa ou meprize m konsa cheri? M ap pale avè w, si se pa Darline w ap di pa Darline, se pa my love w ap di pa my love. Hein? Poukisa? Non. Ou konnen w vrèman bèl. Mèsi. Depi lè w parèt la, m gon zye sou ou. Ou bon madanm ou gen zye sou ou. Non, se pa madanm mwen li ye, e sista m li ye cheri. Ok? Ah bon? Sè m li ye. Ok. Bon, silvouplè, m pa konn si l posib paske m pa konn a kilè w prale. Ou ka kòdone m nimewo telefòn ou pou m ka gen kontak ou? M pa gen telefòn sou mwen non. Bon, men si w pa gen telefòn, m ka ba w pa m nan epi ou mete nimewo a. Cheri. Bebe. Oh. Ah, se ta vini la. Wi, mesye a t ap vann yon moun zafè yon moun te vann ti. Se vre? M te swaf anpil la. Ebyen ou menm ki fè sa wi, ou pran pale anpil wi. Non, e pa pale anpil non, cheri, ou konnen. E jan yo konn di lan, kondisip travay, fò w apresye nou. Non, m pa renmen kondisip. Oh, ou pa renmen kondisip? M pa t lekòl. Waw. Se la byen wi cheri. Men kòman l ap pran foto oubyen? Ou fè foto fè non. Kiyès k ap fè l? Èske w ap fè pou mwen oubyen? M ap fè l avè w. Avè m, enben kiyès k ap fè l pou mwen? Konnen kenbe l nan men w. Ey, ti cheri, silvouplè, ou ka pran foto pou nou, silvouplè? Eskize m. Ok. Men kounya la mwen pou leve? Non, pa leve non cheri. Nou toujou. Men se sa, te kwè se nimewo, te kwè se foto te ba fè pou ou. E foto m ba fè cheri. Te kwè e foto. E foto m ba fè bebe. E? Se pou ou. E foto m ba fè cheri. E? E foto m ba. Men ou vin la avè m ou mètdam konsa. M pran yon lòt ankò. Mètdam.